Bonjou, bonswa, jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Jodi a se jedi, m ap prale Miami, m ap ede yon moun move across the country. Moun nan ap soti nan yon lòt state pou ale nan lòt. Se sè m. Sè m ap soti nan yon state pou l ale nan lòt. M ap prale ansanm avè l. Like, it's a good time kòmsi pou nou bond, pou nou pale, etc. M gen vòl a 8 è, m ap fin travay vè 4 è. Epi airport la ka 1 èdtan de mwen konsa. So, m ap pase jounen ansanm avè nou. M panse tout weekend nan tou, koz m ap deplase. M ap prale Florida aswè a. M gen vòl a 8 è, m panse m ap rive vè 11 è minwi yo. Epi, demen apremidi, demen swa, n ap deplase kite Florida. N ap deplase kite Miami pou nou pran wout la. But pandan se tan, m poko gen bagay pou m mete valiz lan, paske m jis ap prale ansanm avèk kèk rad, so m p ap peye yon carry on pou m ale. Frontier m ap peye, so yo pa bay carry on, yo pa bay anyen. M ap jis gon valiz nan dwa m. So m achte valiz nan nan Amazon yè, valiz lan poko vini, m ap tann li, but m panse l ap gentan vini avan sa. Paske m peye, m kwè, m peye anplis jis pou li ka vini jodi a. Apre sa, so, ann nou gade, m gen pou m netwaye, m ap travay tou, pandan m ap travay la, m ap netwaye, paske m travay lakay. So, ann ale ansanm avè m, pase jounen ansanm avè m. M konnen m lèd, m fenk leve. Jodi a se yon lòt jou, m rive Miami depi yè swa vè minwi. Kounye a m ap mennen sa m montre w? Montre w? Non. Lè w fin benyen m a montre w? Pa montre m menm. Fwenk! Ban m wè jan m parèt. Ooh, m mal parèt, m ap siye anba bwa m. Konnen w a mete. Woy! But, kounye a, jodi a se vandredi, m p ap travay jodi a. M ap pral depoze sè m yon kote pou l al fè zong li. Penyen. Pou l al, wi, pou l al penyen. Epi mwen menm m ap fè zong mwen. Epi lè m fin fè zong mwen, pou nou kòmanse mete bagay nan machin nan. Epi pou nou ale aswè a. But, kontinye ale ansanm avè m pou nou ka wè tout sa m ap fè pandan jounen an, etc. Epi m ap pase kote manman m tou. Epi l ap kondwi tou. Epi m ap kondwi tou, fò m depoze kamera a la. So, n ap wè talè. Here we go. fè zonganm, men fè sosiranm, m pa renmen sosiranm. M pa renmen jan dam nan fè sosiranm, m fè zong pye m mete koulè nwa, epi m fè zong men m. M renmen men m, m renmen pye m, but m pa renmen sosiranm, m pa twouve ke dam nan fè yo sharp ase pou yo kòmsi slick yo tchu. But m pa twouve sa, but epi i kite kòmsi rès wax la nan figi m, like it's so bad. But kounya m ap al chèche bagay m manje koz m poko manje depi maten, epi m panse m ap pase nan manman m. M ap pase kote a manman m. Apre sa kisa ankò? M ap al chèche sèranm lè m fini. Paske m kwè li te di m yo nan mwatye cheve lè m t ap pale avè l la. M pa t ale. Moi, je suis fière d'être ta reine. Mwen batize w avèk mwen. Dènye apèl avan m dòmi. Se ou, se ou li ye. Premye tèks avan je m louvri. Se ou, se ou li ye. Ou gen dwa pou fi jalouzi. Se ou, se ou li ye, se ou li ye. Se ou li ye, se ou li ye, se ou li ye, se pa yon. Se ou li ye, se ou li ye, se ou li ye, se pa yon. Mwen gon pawòl pou m di ou vini, joujou. Oh, yes, Ma rose, tonnè kraze m damou. Ma rose, m ta gade w tchouk tchouk. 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 Ou pa bezwen pè si m ale, menm si mwen pa pwomèt. M ap antre nan lòt studio pou fè mye wi mwen, pou moun mwen wi mwen, a telefòn. Welcome to Georgia, welcome to Missouri, welcome to, kòman? Bon, ou k ap ban nou. Nou pa ka piblisite tout menm jan avèk lòt sot anwo a non, e long yo long wi. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Jodi a se samdi. Nou deplase vè 1 è 51, vè 1 è 51 du maten, maten an. So, Se m te fè cheve, lè m te di nou m te mennen nou fè cheve la, men cheve. Anyway, wi, m deplase vè, nou deplase vè 1 è 51. An nou te kanpe pran yon moun Orlando. Lè nou fin pran moun nan Orlando, nou deplase, ma sè m nan vann di rive jis Georgia. Kounye a, lapli ap tonbe. M ap kòmanse pèdi nou pran ti poz pou nou ka manje, bagay sa yo. Kilè l ye la, Jessica? 10 è? Li fè 10 è 21, so nou fon nan Georgia la. But lapli ap tonbe. Like, lapli ap tonbe really, really, really hard. So, m ap pran kamera a talè, n ale manje. Morning. Good morning. Nou pa t la. Good morning. Papi. Wè la, Jessica, i bo bon kon. Like, light lan just, huh. Ma, good morning. Se mwen kote pou m gade, la pou m gade oubyen la? Jessica, la pou gade. Wi, sa bon. Se si m pa nòmal. Alò, m al chèche yon lòt rad pou m mete, m ap mete yon lòt rad sou timoun sa. Gade atè a, m pa menm gen gran manch pou m mete. Sa rive w ap souri la. Misye, yon nèg ki di, Mida te pitit la, pitit la pa t ka sanble a manman l pito. What do you think it doesn't look like you? Nou sot koze yon pakèt tan la. M panse nou deplase depi bò 10 è edmi jiska 10 è, 11 è yo. Nou still Georgia toujou paske nou te kanpe ankò. Epi gen blokis nan wout la. Epi Georgia anpil. Nou fèk kanpe la pou nou manje. Epi mwen menm m gen pipi, fò m pipi. But n ap atake wout la. N ap kontinye toujou. Nou rive nan Wendy's la, n ap al manje. But kontinye rete ansanm avè nou, ok? Mòn mesye. Nan vla ou li a. Ou li nan vla ou li a. Ok, m t ap kondwi, so nou sot kanpe. M te kòmanse kondwi vè 10 è edmi, 11 è. M fini vè 6 è. Nou sot kanpe, nou fè nou manje, nou fè twalèt an nou. Kounya. Èske sa pa t ladan? Èske sa pa t ladan? Wi ou non? Nou pa t pete wi. E kounya nou nan wout Marasè m nan kondwi pou nou ale. M pa konnen si n ap kanpe ou pa, but m panse n ap kanpe. Li di n ap rive nan 11 è tan 54 minit, but m pa kwè akoz n ap kanpe pou nou pipi, manje, etc. So, an nou kontinye wout la, nou prèske rive. Nou te jwenn blokis, oh my God. Blokis la se like for like 2 hours. 2 èdtan. But Jessica, ou t ap kondwi oubyen mwen? A dòmi ou t ap dòmi. Anyway, nou nan wout la. Driver ap kondwi. So, lè nou, m ap kontinye wout la ansanm avèk nou, ok? Gade dan l. Ah, jòn. Li wè wi, li wè ankò wi. La, li desann bat nou. Men l ap fè siy, l ap fè siy. I got zero friends. Son kesyon de MMS konpa. Bonjou, bonjou, bonjou. Jodi a dimanch. Jodi a dimanch, nou still nan lari a toujou. Il fait 6 h 06 du matin. Non, 6 h 06, m di. Il fait 6 h 06 du matin. So, nou still nan wout la toujou. Li di nou rete 2 è tan 26 minit pou nou rive. Kisa nou te fè pandan wout la? Oh, bòfrè m nan te kondi rive bò 11 è, ki li? 11 è yo, epi m te fè yon ti pran, m te kondi m kwè 2 hours. And then m remèt li volan, l ap kondi la toujou, m ap al pran nan bay talè. But nou still nan wout la, nou pase state, monchè. Nou still nan wout la like des épaves. Woy, so, n ap kontinye fè wout la, ok? Nou pa gen machin dèyè nou.